Atansyon! Pa manje sa a non! Sa se pa m li ye. M bezwen l vivan. Gen sèvis m pral ba l fè pou mwen. E la wi misye te banm malèt la. E la misye te fè m retire madichon nan nan kou l wi. Antoulèka, m ap tann li la. M ap tann li. La e wout li. Fòk li pase la pandan jounen. Depi m wè l, m ap flanke l malèt li. O, vwazen, lòtrejou m wè w la. E men m pase la ankò m wè w kanpe la. Ta sanble w gen kèk bagay enpòtan w ap regle la wi, vwa. Monchè vwa, konnen w pa konn pwoblèm mwen la. Konnen w pa konn ki soufrans m ap andire la. Ay! Ou sonje dènyèman? Dènyèman, lè ti nèg la te fè m peye krèm nan pou li a. E pa ti nèg ki te fè m vann li krèm nan, li pa t vle peye m jiskaske w te vin parèt la? Wi, egzakteman. Se te misye menm. Ou pa t wè malèt nwa sa a te mare nan kou misye? Wi, m te wè malèt sa a mare nan kou piti a. Ou konnen, kòm se timoun, m panse e jwe l t ap jwe. Ebyen vwazen, peyi a pa gen timoun ladan l ankò. Timoun demin sa yo tout se djab. Misye sipliye m, li sipliye m, li di m tanpri silvouplè, ede l retire malèt la nan kou l. Mwen menm ki wè s on timoun li ye, m deside ede l. O o, m annik fè sa m fin retire malèt la nan kou misye, misye poul kouri. Lè m ouvè malèt, malèt plen lajan ladan l. Lè m wè sa, etanke yon sitwayen, m pot lajan an nan lapolis, o o, lapolis pa refize l. Se lè sa m ap aprann ke se polisye a ki te mare malèt la nan kou misye. Lè m rive lakay, ou konnen madanm nan, li renmen lajan, l al foure men l ladan l, o o! Mwen m wè l ap fè yon pakèt jès atè, ap tòde. Mwen m panse se kontan l kontan. Lè m fè sa m manyen kòb, lè m di w sa vwazen, kout frèt kach tonbe nan do m. Jiskaprezan pandan m ap eksplike w sa, se kòmsi m santi doulè yo toujou nan do mwen. Vwazen, se pa de kou m pa pran non. Ay, se kanpe m vin kanpe la pou m wè si m pa ta rewè misye ankò pou m remèt li lajan li paske lapolis pa vle pran l, m pa konn sa pou m fè a lajan. Rete! Sa w di m la vwazen? Si se jan w ap esplike m nan, ou pase mizè. Wi, ou pase anpil mizè avèk malèt sa a. O o! Enben vwa, ou pa met pye w nan dlo ansanm avè l? Ou pa al kay gangan avè l? Non, m poko ale non. Enben oke, pa gen pwoblèm. M ap mennen w yon kote. Misye fè bon travay. Depi w rive, misye ap ba w bon sèvis. Misye pa nan pale met la li menm. Misye se yon bon gangan l ye. Enben sa n ap fè la? Nou prale kounya? Enben pa gen pwoblèm non, nou prale kounya wi. Paske wout kay misye se isi l ye. E se menm wout la m ap fè. Ann tou ale! N ap separe la wi vwazen. Ou menm men sa w ap fè. Ou mèt kontinye. Lè w rive pi wo a, w ap pran kafou, w ap wè gon wout k al nan raje a. Ou mèt swiv li dwat, w ap tonbe kay gangan. Mèsi anpil wi vwazen. Mèsi anpil. Yo gen rezon yo di vwazinaj se dra blan. Mèsi anpil pou sèvis ou rann mwen. Ou di m m ap swiv wout la dwat, epi premye kafou m jwenn nan, m ap chankre nan raje a. Wi, egzakteman. Premye kafou w jwenn nan. W ap jis chankre nan raje a, epi w ap tou jwenn ti wout la k ap mennen w dirèk kay gangan. Lè w rive, w ap jwenn yon kay ki bare avèk tòl. Tòl yo kòmanse wouye, ou mèt frape ladan l e la misye rete. Epi misye ap ba w sèvis. Lèfini, kòm m gen nimewo telefòn ou, m ap rele w pou m konn kijan bagay yo te pase tande vwa. Enben oke vwazen, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Ou Ou kwè se la misye te di m nan mesye? Talè, ban m gade byen pou m wè. M antre nan ti raje a, m swiv wout la dwat, epi m vin tonbe la. Wi, e la misye te voye m lan wi. Wi, men ti kay la wi. Misye te di m ti kay la ap bare a yon tòl, tòl la ap gen koulè wouye. Wi, egzakteman. E la misye te voye m lan. Bon m frape m wè. Wi, rantre. Ayibobo pou ou gason mwen. Ki bon van ki voye w nan kay la la jodi a la? Ah papa, bagay yo pa bon pou mwen menm. M fin fon rankont, depi lè m fin fè rankont lan, m pa dòmi, m pa manje, m pa gen bouda chita. Bagay yo pa bon pou mwen menm papa. Se sa pitit gason mwen. Ou pa bezwen fin rakonte m tout afè w pitit gason m. Kenbe afè w nan kè w. Paske se pa mwen menm k ap pote solisyon an pou ou. Se dyab yo ki konnen sa y a fè pou ou. Ann jete dlo, ann limen balèn, ann rele yo pou yo wè sa y a fè pou ou. Ou wè malèt lajan sa a? Se yon piti ki kouri ki kite l nan men m. Depi lè misye fin ban m malèt la, m pa janm wè limyè misye ankò. Ou wè tout pil lajan ameriken sa yo w ap gade la? Ou pa fouti manyen yon dola ladan l. Depi w fè sa w manyen youn, w ap santi se tankou gen kèk kout frèt kach k ap tonbe nan do w. Ou p ap ka sipòte tout tan w pa met lajan an la. Alò, se pou sa m te pase isi a. Ohòhòhòhò! Ou pran nan lajan malè wi pitit gason m. S on lajan mouke wi. S on lajan ranje wi. Hòhòhòhò! M pral ba w solisyon an. M p ap menm bezwen rele dyab menm. M p ap menm bezwen limen balèn menm. M pral ba w yon priyè k ap pèmèt ou sèvi ak lajan an. Men li. Wè priyè sa m ba ou la, pitit gason m. Toujou sonje, avan w itilize lajan an, site l. Epi, w ap ka sèvi a lajan an san pwoblèm. Ou tande byen sa m di w la, pitit gason m? Kounye a, peye dyab la. Pa gen pwoblèm non. Mèsi anpil wi. Ou mèt pran kantite lajan w vle nan malèt la wi, papa. Pa bliye sa m di w la non, pitit gason mwen. Avan w sèvi avèk lajan an, toujou sonje site priyè m ba ou a. Oke? Hòhòhòhò! Al fè wout ou! O! Ta sanble misye bon vre wi. Epa misye foure men l nan malèt la, li pran yon blòk lajan epi m wè l pa gen anyen. Rete! Ta sanble sa mache wi mesye. Menm ay non m pa tande misye di. Ah! Rete! Sa k ap pase konsa? Eh dyab la! Chwal la pran kou wi! M pran kou wi dyab la! M p ap pran twazyèm non! Wayayayayayayay! Lwa sou bò manman, lwa sou bò papa, okou feray gason lagè m konnen w pa janm pèdi batay! Amweyy! Woy Jezi! Amweyy! Rete! Sa ougan an fè la mesye? Epa l kouri vin depoze lajan an la epi l kouri kite perisil li? Ougan! Ougan! Retounen vin nan peristil ou! Kyèt! M te panse misye te bon. Lajan genlè plis malè ke misye wi mesye. Ah! Bon m degaje m pou m pot malèt misye ba li tande papa. Rete! Epa ougan an met van nan vwèl li mesye. Mesye, tann dat sa pou misye al achte yon bagay deyò a la pou l pa janm tounen. Ou gen pou jwenn kèk ti fanm li kwaze l ap bay pawòl wi. Yo m vini wi menn. Oh, tann dat sa kote w te ye menn? Ah monchè, ou pa respekte moun monchè. Tann dat sa menn, la w al achte yon gwòg pou n fè melanj lan, pou n voye tèt nou sou yon koulè menn, epi w ale w pa janm tounen? Ah monchè, ou pa serye monchè. Se gentan fè chalè gwòg la pase nan tèt mwen la a wi menn. Sa k te pase w menn? Kote w te ye menm? Yo jwè, m pap ba w manti badman. M al nan ti boutik devan an la pou m wè si m jwenn wiski a, m pa jwenn li. Epi m di, bon m al pi lwen. O o! An parant mwen nan kafou a anba, bò ti bank bòlèt la. Mwen kontwè yon sèl bakòp polis. Lè m di w sa, monchè, se oblije mwen oblije kase tèt tounen wi. Malgre sa, m pran yon pakèt tan nan tann nèg yo ale, nan veye anwo veye anba pou m wè si nèg yo p ap avanse pi pre wi menn. Monchè, nan dènye tan sa yo, m sispèk nèg yo sanble gen kontwòl nou wi. Paske m wè nèg yo pre nou menn. Nèg yo twò pre baz la menn. Ta sanble fò n fon met peyi a cho wi. Paske m wè nèg yo rive nan fyèf nou wi menn. Devan la wi menn. Ou pa wè menm a wiski a m pa vini? Tèlman m sezi, m oblije tou kase tèt retounen wi menn. Fò n met yon ti chalè nan jou k ap vini yo la. M pa konn sa w panse. Ah! Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm monchè. Bon ou konnen nou gen moun dèyè nou, ou konnen nou gen bra dèyè bannann nou, sa k fè w pè la? Wa konn kiyès nou ye? Wa konnen se nou menm k ap dirije peyi a? Ou mèt poze w. Ti polisye bouda chire sa yo, yo pa ka fè nou anyen. Sekirite! Wi patwon! Al rele sekretè a pou mwen. Di l vin kote m kounya. Gad jan sekirite bwòdè mesye. Si m panche sekirite a jènjan pase m wi. Men mwen wi patwon. E tande non, pa gen pyès depo ki fèt sou kont lan pandan semèn sa a? Non patwon, ou pa resevwa okenn lajan sou kont lan non, pandan mwa sa a. Donk? Kidonk, ou anrejistre yon bès de 30 pousan pa rapò avèk mwa pase. Ou ka raple m ki pi gwo depans m te fè pou mwa a silvouplè? Pou semèn ki sot pase a la, ou te achte 2 machin. An, oke. Kounye a m raple m. Mèsi bokou. E sa m t ap di w wi, ou mèt deplase. Ni ou menm tou wi sekirite. Ou mèt deplase tou wi. M pa t panse 2 machin m t achte bay medam yo te ka fè enpak sou ekonomi m non. Medam sa yo te ban m on plezi nan krèy sa. E pa t ti krèy jwèt non. Kyèt, fò m remonte ekonomi m wi. Bon m rele nèg yo. Kiyès ki dwe ap rele m la? O, e bòs la wi. Wi, alo bòs la. Gade non ti mesye, m bezwen yon ti aktivite wi semèn sa. Nou konn sa pou nou fè deja. Lè fini, m pap pran kou rate non fwa sa a. Nou tande byen sa m di nou an? Wi, a vos òd wi patwon. Pa gen pwoblèm non. A, patwon an mande nou yon ti aktivite semèn sa a wi. Si se pou aktivite, nou ka bay patwon aktivite monchè. Kounye a la kesyon ki se poz, èske l ba w sib la? Kiyès ki sib la? Non, patwon an pa ban m sib non. Ta sanble se nou menm k ap chwazi sib la wi. Sa w panse de patnè a anba a? Nèg ki gen depo a anba nan kafou a? Sa w panse de misye? Ou di yon bèl bagay la wi menn. Sitou jodi jedi, bèl lè pou n rive sou yo wi. Jodi jedi a, sè si ke misye ap nan biznis lan. L ap nan depo a anba nan kafou a, epi madanm li ak pitit li, y ap lakay yo. Sa w di? N ap rive pran yo? Enben pa gen cho non. Nou prale, n ap pran ni dam nan, ni timoun nan, epi n vin avè yo. Woy! Men pitit te ban m malèt la wi. Yow piti, men malèt ou tande papa. Ey, epa misye kouri? Ou konn misyon an deja. Ou gen 30 segond pou antre anndan an, pou pran ni dam nan, ni timoun nan. Aprè 30 segond, depi m pa wè w soti m pral chache w. O! Epa pa gon grenn moun nan kay la? Talè. Ban m al gad nan lòt chanm yo pou m wè. Gadon kaka mesye! Epa pa gen moun nan kay la? Oh, epa m tande tire? Piga misye kontra sekirite non. Oh, kot misye fè la? Epa m pa wè l? Kèt, ta sanble lòt wout la misye fè. M fouye tout kay la nèt, m pa jwenn yon grenn moun ladann non. An ou pa jwenn yon grenn moun, lè fini ou tap tire konsa? Gad jan nèg enbesil mesye. Ann ale papa. Kounye a sa nap fè la? Nou pa jwenn moun yo. Nap oblije repliye nan baz. Konsa menm? Konsa poun soti poun pa rantre anyen? Bòs la ap fache wi menn. Monchè, malfini vole l pa jwenn poul, lap pran pay. Menm yon ti machann krèm ap vini lòt bò a la. Nap kidnape misye. Al dèyè misye mwen map avanse a machin nan. Oh! Sa misye ap fè nan machin nan la? Gèt marenn ou. Silvouplè kòmandan, konbyen krèm pou m prepare pou ou la? Vin ede m pran misye voye nan machin nan. Oh, a pa gon nèg nan machin nan? Kot misye te ye? Lè n rive nan baz ma esplike w. Oh, ki bò m ye la souple? Ki kote m ye la? Ou egzakteman kote m te mete 5 zonbi m yo. La a se kay zonbi m li ye. Malerezman, pandan m te ekspedye w dèyè lajan dyab la, ou touye toule 5. Se la w ye la. Oh, e ou menm ki mèt malèt la? M pa konn anyen non, m inosan wi. E pa mwen ki te pran malèt ou a non tonton. M pa konn anyen non mwen menm. Se pa ou menm ki te vòlè malèt la se vre. Men se ou menm ki touye zonbi yo. E ou ki te voye zonbi yo? Ebyen ta sanble se ou ki touye papa m. Ta sanble ou menm ki touye papa m. Paske menm zonbi ki touye papa m yo, se menm yo menm nan m te wè. E ou ki te voye yo? Ebyen e ou ki touye papa m. Egzakteman, se mwen ki touye papa w. Men ou menm pitit la, fwa sa a m pap touye w. M pral zonbifye w. Ou wè sereng sa a? Se yon sereng dyab la ban mwen pou m zonbifye pechè latè. Wè ak sereng sa a, yon sèl gout nan san w sifi pou transfòme w. M pral zonbifye w, m pral transfòme w, ou pral travay pou mwen. Apati de jodi a, ou pral rele m mèt. Kòmandan padon tonton pa fè sa!